Frape pye l. Gon laye ki deyò, ki pral laye. Mwen deside 2023 a, limyè pral klere sou tout nèg ki t ap fè sa k pa sa, tout mètdam, tout ipokrit, tout blofè. Pwojektè ap sou yo. 2024 la, li pral yon ane de netwayaj li ye. Peyi a pral netwaye. Lè n pale de netwayaj, nou pale de, e pa pwòpte lari non. Pral gon netwayaj k ap fèt. E sa fè n ap di dyaspora a, prepare yo pou yo kòmanse voye bagay. Nan moman la, nèg ap detounen kamyon, detounen kontenè, detounen machandiz. Dyaspora pa ka voye bagay ann Ayiti. Men 2024, lè sèpan yo antre, ou menm ki gen kay ou bandi, bandi pran. Ou menm ki gen kay ou ki gen tè w bandi pran ki nan dyaspora a, kòmanse fè kè w kontan, kòmanse siye dlo nan je w, paske 2024 k ap antre a, jan n te di a, 94, 2004, 2024, l ap pou ane de netwayaj. Sonje, mond lan ap reveye avèk gran fe, mond lan ap an fe pou 2024. Sonje, 2023, nou te pale de yon viris ki gen pou bay anpil pwoblèm. E nou te di pwofesi 2023 a, l ap gen kontinite pou 2024. Efektivman, se konsa sa ap fèt. E nou te pale de 2023 nou te di, pèp ayisyen, nou sonje pwofesi 2023 m te di, l'homme riche de la Bible pral asasine spektakilèman. Jodi a, pèp la entèlijan, nou pa gen dwa site non moun. Al gade pandan 2023 a, ki l'homme riche an Ayiti non l nan Bib la, yo asasine l spektakilèman. Mwen te di, l'homme riche de la Bible. Mwen te itilize yon non. Paske mwen menm, fòk mwen pale nan langaj alegorik. Mwen te di Jòb, l'homme riche de la Bible. Men al gade kiyès lòm rich non l enskri nan Bib la ke yo asasine pandan ane a. M ap fè yon devinèt avè nou. Mwen di non lòm rich sa a, non l nan Labib, e yo t ap asasine l spektakilèman. Al gade pou wè kiyès ki te batize Jezi. N a konprann. E pa vre nou pral resite. M pa pral repete kiyès non ki te batize Jezi. Al gade nan Labib kiyès ki te batize Jezi dans le Jourdain. W ap wè m te di l'homme riche dans la, m te di l'homme riche. Yo pral asasine l spektakilèman. Ebyen, lè w al gade kiyès ki te batize Jezi, w a wè èske non sa a vre li pa nan Labib? Èske moun sa a tou yo pa asasine l spektakilèman? Sa se youn. Nou te pale de Datan k ap viktim, k ap pran pil baton pandan ane sa a. Al gade fim Moyiz la, Di Kòmandman. Al gade kòpilans Datan e w ap wè Datan vre te viktim pandan plizyè fwa. Datan viktim nan yon restoran Petyonvil e Datan viktim nan yon antèman. Al gade fim Moyiz la, gad kòpilans Datan e al gade dans la réalité èske pa gen similitid. Nou te pale de la dame mystérieuse, nou te pale de la lièvre aussi e nou te di anyo a, jistis pral parèt tankou solèy midi. E nou te pale, nou te di gon rena k ap pale e depale. Nou wè tout sa yo rive nan pwofesi. E m te pale nan pwofesi 2023 a. Nou te eksplike an lon e an laj kòman ane a. Nou te di, les trois premiers fils de l'année, men sa k ap pase. Ebyen pwofesi a li rive a 90 pousan. Ebyen 2024 la, jan nou flache pwofesi a, n ap di popilasyon ayisyèn nan, fò w konn tèt, connais toi toi-même, tu connaîtras l'univers. Mwen New Jersey nan moman la, m ap fè yon semèn. Mwen gen plizyè zanmi ke n ap rankontre. Se moman pandan ane sa pral chanje pou chanje vi w, chanje mòd de vi w, chanje devenn, anvoutman, giyon ki nan vi w. Fò w amonize w avèk le divin qui est en toi. Le divin qui se trouve en toi. Ou bezwen amonize w avè l. E sa k fè, fò w konnen non espri k avè w la, jou fèt la, mwa fèt la, lè w fèt. E fò w, pandan w Amerika, tout moun pa ka lage kò nan faktori, tout moun pa ka al keyi pòm, tout moun pa ka nan restoran ap travay. Fò w konnen ki metye, ki opsyon ki mache avè w pou kanalize w, pou oryante w ladan l pou w evolye, pou w avanse. Gen de moun se nursing, gen de moun se truck la pou al kondwi, gen de moun se biznis pou fè. Nou pa ne pou n fè menm bagay. Jodi a se konesans sa yo pou nou genyen, pou nou konbat a lavi a. E jan nou di a, li enpòtan, gen de rityèl pou fè, pou w kapab konn yon pakèt bagay. Gen de bagay ou bezwen konnen, gen de rityèl. Pa egzanp, ou menm ki Amerika, ou menm se pè e mè de fami, fò nou pa bliye medsin tradisyonèl. Lakay ou fò gen alkòl, fò gen lwil maskreti. Gen de bagay fò gen, paske okou, paske pandan m rive Amerika, Amerika se yon kote gen anpil espri. Dayè, se yon peyi ki plirikiltirèl. Gen plizyè kilti ladan l. Li enpòtan ou menm ki soti nan yon kilti, ki soti anndan yon tradisyon, atache w avèk tradisyon ansestral ou. Li enpòtan, lè w lwe yon kay, ou pa konn kiyès k ap viv nan kay la. Ou pa konn ki espri ki te abite ladan l. Avan w amenaje nan kay la, gen rityèl pou fè nan kay la. Pòt antre a, gen bagay. Gen de so! Paske senbòl yo gen vi ladan yo. Pou mete nan pòt la, pou movèzespri, pou djin yo, pou lèzenkib, sikib pa boulvèse ou. Jodi a nou tout ki debake Amerika, se chèche n vin chèche. Non sèlman fò nou kwè nan edikasyon, men an menm tan fò n mete chans sou nou. Paske Amerika se yon kote, chak inèdtan ou moun milyonè. Ou ka ap fè gaz nan gas station, ou ret 3 dola nan pòch ou. Ou antre nan gaz la, ou achte yon ti grate, ou fè w 100 000 dola. Men, pou sa rive pou ou pa konsa non. E pa pran non pou pran. Fò gen lachans otou de ou. Ou ka ap soti la, ou kwaze ak yon moun, moun nan di, a monchè, kote m ap travay la, ap pran moun wi. Ebyen, ou annik konsa ou ale, ou al travay. Men pou sa rive pou ou, e pa konsa konsa. Fò gen lachans otou de ou. Jodi a li enpòtan, zanmi m yo ki fèk rive Amerika, nou toujou pataje lakonesans avè nou. N ap chak achte yon balèn de koulè vè. N ap leve w jou jedi, n ap chache fèy lorye, n ap boule fèy lorye, n ap limen balèn. W ap resite le Sòm 129, 108, 118, tout kote w make Dye, Letènèl, Senyè, w ap di Jewova, Zarèm. Lè w ap fè yon rityèl, fò w abstenir de yon pakèt bagay. Se yon gwo egregò ki konstwi otou de ou. W ap fè lekti yo, w ap limen balèn ou pou w mete amonizasyon, ou ka brile ansan batonè, ou brile ou fèy lorye, ou resite sòm sa yo. Chak swa w fin resite ou fè demann, w ap mande travay, w ap mande oryantasyon. 108, 129, 118, ou balèn de koulè vè. Ou pa soufle balèn nan, ou fin limen l, lè w fin ou etèn li. Ou fè 7 jou konsa. Sou setyèm jou a ou kite l tèmine nèt. Frè m yo, mwen menm, m swete nou bòn chans. Paske, entèvyou sa a, se yon entèvyou espesyal li ye. N ap gen pou n fè plizyè entèvyou avèk Chanel du Savoir. Non sèlman nou gen pou n al ba, pou n pran lapawòl nan yon event yo envite nou. E lè n ap resevwa doktora onorifik la, Chanel du Savoir prezan. Nou gen 2 lòt pri n ap resevwa ankò. Se de pri yo ba nou nan kesyon imanite pou èd nou bay sosyete a. Sitou Fondasyon Jéhovah Lova Toussaint, e nou pwofite salye kabinè avoka Jéhovah Lova Toussaint, nou salye konfrè yo k Ayiti, e nou di, n ap tou di konfrè yo, mesye tande byen, pa rantre nan, pa pran vye dosye pou kabinè a, pa pran vye dosye, dosye dwòg, dosye kidnapin, dosye vyòl, dosye kadejak, dosye vòlè tè, dosye vòlè kay, mesye, priye nou an gras, paske Le nom, l'appellation de Jéhovah, se yon espri li ye. Pa sal imaj kabinè a. Se yon jèn kabinè, an nou pa sal imaj li. Paske nou konnen sistèm jidisyè la, li gen anpil pwoblèm. Men gen de jij, gen de majistra onèt, konpetan, ki pa souye vèt. Nou konnen gen de nèg k ap fè fo divòs pou ka dezerite, ebyen, de zepouz, de eritye pou yo pa jwi siksesyon yo. Gen de nèg k ap fè fo papye kay, fo papye tè. N ap di jèn avoka, konfrè ki nan kabinè Jewova Tousen. N ap di yo, mesye, e antanke fils de la Basoche, ebyen, ou gen privilèj pou se yon Basochyen. Pa kouri dèyè lajan pou sal imaj ou. Paske lajan ap pase, men karaktè w, moun ou ye a, etikèt sa ap rete pou pitit ou, pou jenerasyon w. N ap di dyaspora, se yon plezi. Nou remèsye tout zanmi Florida yo. Nou remèsye tout otorite etatik Florida, nou te chita avè yo, sosyete sivil la, e nou gen pou n chita avèk plizyè majistra nan State Garden, New Jersey. E deja nou remèsye, jodi a lè nou pase plizyè kote nan New Jersey, zanmi yo akeyi nou a bra ouvè, nou kontan, e nou gen pou nou antre New York, e nou vrèman kontan dyaspora a, ebyen m renmen solidarite sa a antre nou, e m remèsye nou pou akèy nou ban nou. Sonje sa, nou vin Amerika, nou pa vin jwe domino, nou pa vin bay blag, nou vin la se move lavi, e pa se lakay poko bon, men lakay pral bon. N ap di dyaspora a, nou la, e nou remèsye Max, nou remèsye tout staff teknik Chanel du Savoir en Haïti, e anpil gratitid pou nou paske nou kontribye nan sa Jewova Lova Toussaint. Ankò yon fwa, n ap di dyaspora a, pa dekouraje. 2024 pap 2023, paske sèpan yo ap, e pa byen depi sèpan yo nan jaden an, sèpan ap pike anpil moun, kilanswatèsi.